Ok. Mezanmi, la mwen Brezil. Sa fè kèlke ane m te vle vizite Brezil. Rèv la, mwen reyalize l. Gen anpil Ayisyen ki kite Brezil k al Etazini. Se petèt se rèv ou. Se petèt se rèv ou pou al Etazini. Se petèt se rèv ou pou al Kanada. Men Brezil, Kanada, Lafrans se pa paradi. Ou al Brezil, w ap travay. Ou ale Etazini, w ap travay menm jan w t ap travay Brezil la. E fòk ou motive, fòk ou fè anpil sakrifis pou arive gen yon ti kay. Men kote m ye a la, se pwa kongo. M genyen 10, 13 an, 13 an depi m pa wè pwa kongo. Ni konsome pwa kongo. Kann sa, m gen 13 an depi m pa, plis ke 13 an, 14 an depi m pa manje yon bout kann. M pa ka al Ayiti. Men m vin jwenn li Brezil. Tout sa yo la, se frè m k ap filme a la, ki genyen li. Se Ayisyen ki genyen li. Ou gen tè sa a, depi w ap plante sou li, ou genyen 10 an. 10 an. Aprè 10 an, Leta pa ka pran nan men w ankò. Se tè pa w li ye. M genyen kay sa n ap gade a la, se kay. Se kay yon frè, yon sè, yon Ayisyen, ok? Ki genyen kay sa, li travay, li genyen. Kisa nou vle ankò, mezanmi? Brezil se yon bon peyi ki pèmèt ke ou voye pitit ou lekòl gratwi, yo ba w inifòm, yo ba w manje. Mwen Kanada, lekòl Kanada pa bay manje. Ok? Se ou menm ki pou fè bwat a lunch pou voye timoun ou chak jou. Oubyen ou bay kòb la, ou fè yon abònman nan lekòl la. Men m gen 2 timoun la, yo lekòl. Fò nou toujou fè yon, chak 2 semèn pou n ap bay pil lajan pou manje. Men lekòl Brezil, yo ba w manje, yo ba w inifòm, yo ba w liv, yo ba w tout akseswa pou timoun nan. E lekòl yo de kalite. Mezanmi, reflechi byen avan n ap kite. Lè nou pral Etazini, n ap travay di pou n bay pitit nou manje, pou n mete yo lekòl, pou nou fè tout bagay pou yo. Brezil tou genyen l. Se yon bon peyi pou moun viv. Nou gen foli al Etazini, se vre. Nou gen foli al Kanada, se vre. Men gen anpil nan nou, lè n ale, nou pa fini lekòl. Kanada, si w al Kanada, ou pa fin lekòl, ou pa gen yon metye, w ap wè se yon lanfè sur tè li ye. Etazini, ou pral fè de twa djòb, ou p ap gen tan pou fanmi w. Kanada, Etazini, w ap travay, se vre, men m konn travay 3500 chak 2 semèn. Konbyen k al nan pòch mwen, se 1500, 1800. Ladann pou m peye kay. Ladann pou m peye kay. Ladann pou m peye tout fakti, kat de kredi, dlo, kouran, tout bagay. Ok? Isit genyen tou, gen ti bil tou. Men se pa nan nivo Kanada, Etazini. Kanada, Etazini se yon peyi ou travay. Ou touche anpil lajan, men sa k vin nan pòch ou a, li pa vo anyen. Se kòmsi se salè Brezil la. Antouka, se vre ke fòk gouvènman brezilyen an travay pou l ogmante salè a, ok? Men, nou kapab viv byen. Se yon peyi ou m viv, gade la, m santi m menm jan Ayiti. M jwenn tout bagay. Veridikman palan. Manje Brezil, m pako janm vizite yon peyi pou m byen manje konsa. Anpil fwi, anpil legim. Nan tout kote w ap pase la, fwi a legim. Brezilyen pa manje prèske fwi. Ok? Ou jwenn fwi e legim. W al nan restoran, yon pakèt manje, ou manje varye. M tèlman santi m byen manje pandan m vin la, franchman. M pa konn sa m ta di nou ankò. Reflechi byen avan nou pran wout la pou n al Etazini, pou n al Kanada. Reflechi byen. Brezil pa gen ankenn peyi k ap ba w avantaj ke Brezil ba ou a. Se sou sa m kite nou. A la pwochèn.